Lapè Bondye kouvri nou. E maten an nou santi nou kontan paske Bondye bay nou yon gran privilèj e pou n kapab pote mesaj pawòl Bondye an. Donk si sa pap deranje nou, n ap mande pou n fè yon ti kanpe pandan ke nou pral li e pou nou lekti ke nou twouve nan Jenèz chapit 3 e vèsè 11 lan rive nan vèsè 14. E si tout moun jwenn li, n ap kòmanse. L'Éternel Dieu dit, Qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu d'en manger? Verset 12, l'homme répondit, La femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Verset 13, Et l'Éternel Dieu dit à la femme, Pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit, Le serpent m'a séduit et j'en ai mangé. Nou mande pou Bondye kapab beni pòsyon lekriti sa pou edifikasyon nanm nou chak ki la maten an. Lapè Bondye avèk nou ankò. Donk sijè mesaj ke nou genyen pou maten an se nou tout koupab. Sijè ke nou genyen pou maten an se nou tout koupab. Nou wè kote ke Bondye li menm, aprè ke l te fin plase lòm nan le jaden, li te bay lòm nan yon kòmandeman, li te di pinga yo manje fwi ki nan mitan jaden an. Men, piske sèpan li menm, l ale l sedwi fanm nan, epi fanm nan manje fwi an, li tonbe dan le peche, e osi fanm nan l ale, li pote fwi a bay mari an, epi li manje l. Lòske Bondye li menm li parèt, li mande lòm, Où es-tu? E lòm reponn ke yo kache paske yo te ni, paske yo te dezobeyi Bondye. Donk, epi li mande, èske w te manje fwi k nan mitan jaden an? Men, lòm nan reponn, se fanm nan, wi, ou te mete kote m nan, ki te fè m manje fwi an. Donk, lòske Bondye li mande fi a, men poukisa ou fè sa? Fi a reponn, se sèpan. Donk, men anfen, qui est le coupable? Kiyès moun ki koupab? Piske yo mande lòm nan, yo di, Kiyès? Hein? Hein? Èske nou te manje fwi an? Yo mande lòm nan, lòm nan di se fi an. Lè yo mande fi an, fi an di se sèpan. Men anfen, kiyès ki koupab? Se la nou pral wè ke se nou tout ki koupab, paske gason an te manje l, Adan te manje l, Èv manje l tou. Men byeneme, n ap atire atansyon nou pou nou fè atansyon avèk sediktè an. Paske sediktè an, lòske l vini, li vini pou l sedwi nou, li vini pou l detwi lavi nou. Paske se misyon l sa, se detwi le plan de Dieu dans notre vie. Sediktè a gen yon sèl objektif, li toujou la pou l sedwi nou. E depi nan tan ansyen, se te sa a li menm li te ap fè, e jis jounen jodi a, li toujou kontinye ap fè sa, se mache sedwi tout pitit Bondye anndan legliz yo. Men nou menm ki se kretyen, kretyèn, se pou nou siveye nou avèk plan ke ènmi an li menm l ap itilize. Bondye beni nou. Hein, se pou nou toujou siveye sediktè an, paske sediktè a li vini pou l detwi, li vini pou l sedwi, li vini pou l detwi plan Bondye ki nan vi nou. Waw! Gade yon prensès. Ah, yon bagay map chèche e anlè m pa ka jwenn li men m jwenn li atè jodi a. Donk map wè si m ta apwoche bò kote li nan lè sa paske jan map gade la e sanble se yon kretyèn. Donk petèt moun legliz sa yo m pa konnen si l pral souzestime m pou stil mwen. Donk map fè yon apwoche kote l petèt ma jwenn chans mwen jodi a. Bonswa ma bèl demwazèl. Bonswa jenòm. Kòman w ye? Mwen byen ou menm? Mwen byen. Donk nou maten ap fè yon ti bòt sou la pa vre? Byen si, toujou. Donk, ou konn sa k fè mwen retounen la? Bon, m pa konnen l non. Donk m pa wè sa yon bèl jès pandan ke ou wè m pase yon premyè fwa epi ou wè m retounen e epi pandan ke m abòde w epi ou chwazi leve. Bon, pa vrèman non jenòm. Sof ke mwen t ap tann yon moun, donk mwen lè a fè defo l pa vini, mwen oblije ale paske m gen lòt bagay pou m fè. Pandan ke ou leve, men yon bagay m ap di w. Èske w ka ban mwen 2 minit, pa plis? Kisa w te vle di m? Men premyeman, mwen ta vle w akòde m 2 minit. Bon, m vrèman prese wi, paske m di w se yon moun k ap tann. Dakò, mèsi dèske w ka akòde m 2 minit, dèske w konprann mwen. Bon, m espere w konprann tou, ou pa pran plis ke 2 minit lan. Donk, m pa fè sa. Paske m twouve w trè janti, e jan w bèl la, e konsa w janti. Mèsi pou konpliman. Dakò. Non pa m se James. Dana. Dakò, mèsi Dana. Men, ou konnen yon bagay ki t ap fè m byen depi jodi a pou tout rès vi m? Yon bagay ki t ap fè w byen depi jodi a pou tout rès vi w? Wi. Si Jezi vini kounye a? Donk, sa se yon lòt bagay li ye, sa se yon lòt bagay. Sa w di a, li enpòtan vrèman. W ap evanjelize m e m vrèman apresye. Donk, e m chwazi, m kontan tande sa w ap di yo. Men, jodi a, e sa k plis enpòtan pou mwen, e se sa ke mwen pral di w la. Oh, waw. Kisa w pral di m ki pi enpòtan konsa? Men èske ou kapab ban m opòtinite pou m ka akonpanye w yon jou? Ou ka akonpanye m yon jou. M pa vrèman konprann sa w vle di. Menm jan ou pale m pou m ta vin jwenn Jezi a, donk pou m akonpanye w nan lye sa ou sòti a, pou m ka al ansanm avè w. Oh, ah bon? Vrèman? Men pa gen pwoblèm. Si tout fwa se yon pawòl ki sot vrèman nan kè w, pa gen pwoblèm, okontrè, sa t ap fè m plezi plis ke ou. An premyeman, l ap fè m plis plezi paske ou vrèman enterese. Men kòman ou kapab fè sa pou m ta akonpanye w? Èske e pa yon adrès ou. Bon, m panse si w gen volonte pou sa, dimanch si Dye vle, m ka envite w ale legliz ansanm avè m, sa w panse? Pa t pwoblèm, pa t pwoblèm, men si e sèlman si se yon verite ou ta vle m akonpanye w vrèman. Wi se bon. Se verite, ou wè m sanble m ka bay manti? Non, m pa di sa non, men ou konnen se lòm nou ye. Bon, avrèdi, m ka konprann sa. Se lòm nou ye, pa gen, nou tout koupab, nou tout fè peche, men kanmenm, n ap fè yon mwayen pou nou fè yon efò. Donk, dakò, men ki kote? Li pa twò lwen la. Men, si tout fwa w enterese, dimanch si Dye vle w ka vin tann mwen la, epi m ap pase pran w lè n pran nou. Vè kilè? 7 è. 7 è. Donk, m ap fè plis efò, m ap vini depi a 6 è, m ap la. Bon, sa se ou menm, men lesansyèl la, se 7 è, ok? Sa k fè m ap vini avèk 6 è, se paske sa m pral di w la, li enteresan anpil.